Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se byen Maestro Luckson ki antre lakay nou pou nou vin pote yon ti videyo pou ou, ke yon fanatik poze m yon kesyon ki gen rapò avèk yon videyo mwen te poste, ki gen rapò avèk yon videyo mwen te poste sou lanmou, kote mwen te di ke anpil fwa n ap di ke lanmou mechan, èske se lanmou ki mechan tout bon vre, oubyen se nou menm ki mechan? Fanatik la te di ke pou m fè yon ti pale l de lanmou, pou m di l kisa k lanmou. Dabò, pou m reponn kesyon avèk fanatik la, mwen gen plizyè pwen m pral fè ki gen rapò avèk bagay sa ki rele lanmou an. E nou pral fè yon ti diferans antre lanmou, feeling, aparans, emosyon, presantiman, epi nou pral di konbyen tip de relasyon ki genyen, e relasyon sa yo, kisa ki yon vrè lanmou atravè relasyon sa yo. Si m ta pran aparans, aparans se lòske ou wè yon moun pa rapò a jan l prezante l, aparamman jan l prezante l, epi ou vin tonbe sou sa yo rele presantiman. Presantiman an, m te ka di li soti nan aparans. Paske lè w wè, yo sou, se sa k fè yo toujou di w konsa dèfwa aparans konn twonpe. Poukisa? Paske dèfwa ou wè moun nan, ou wè moun nan, epi lè fini sa vin pòte ke w gen yon presantiman de moun sa a, epi aparamman ou vin gen yon presantiman de moun sa a. Paske w vin gen yon presantiman de moun sa a, swa pozitif oubyen negatif. Si se pozitif, piske w vin gen yon presantiman pou li, ou vin gen yon feeling ki kòmanse devlope pou moun sa a. Men anpil fwa, sa ki fè feeling nan devlope osi vit, se paske ou vin gen yon emosyon ki degaje. Swa ou yon bèl fanm emosyonèlman palan, ou just pantan sou moun nan paske l se yon bèl fanm, kòmsi kouvèti w la di w ket, ki vin dekouvri sou presantiman an. Ou vin gen yon presantiman de moun sa, ou di, kèt, misye fanm sa bèl anpil, si m ta jwenn fanm sa, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Men jiska prezan, ou poko janm gen anyen la ki gen rapò avèk lanmou. Paske pou w jwenn lanmou an dabò, pou w kòmanse dekouvri lanmou an dabò, jan m sot di l talè a, lè w pantan sou moun nan, ou vin gen yon emosyon ki degaje, ki vin soti sou yon feeling. Emosyonèlman palan, ou vin gen yon feeling. Feeling ou vin genyen an, vin dekouvri sou presantiman. Lè w vin gen presantiman de moun nan, swa pozitif oubyen negatif. Sa ka rive, ou di moun sa, kèt men, m gen yon presantiman de fanm sa, men, fanm sa ka yon bon fanm, wi. Oubyen, ah, monchè, fanm sa ka yon move fanm, wi. Jiska prezan, ou poko janm gen lanmou ki devlope lakay ou pou moun sa a vre. E pa janm okipe yon moun k ap di w konsa lanmou, ou ka chwazi lanmou, kòmsi ou just wè yon moun ou pantan sou li. Wi, m dakò dèfwa, yo souvan di w enèji de moun ki fèk rankontre petèt konn gen yon feeling ki pase antre yo de. Petèt, wi, ou ka di, e petèt gen yon lanmou ke ou pa ka wè ki devlope lakay moun sa yo, men sa yo menm, yo menm yo pa teni kont de sa. M dakò sou pwen sa a, men ou pou dekouvri lanmou sa a, gen yon sòt de pwosesis ki pou fèt ladan l. Se sa k fè dèfwa, ou konn jwenn de moun ki fèk rankontre, si m ta vle antre kote ki di gen de tip de relasyon an, ou konn jwenn yon moun, ann di pa egzanp, w al nan yon bal, ou rankontre yon fanm, pandan w rankontre fi a, epi lè fini w mande fi sa a fè yon danse, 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 epi lè fini kounye a fi a tèlman danse byen, antanke gason, ou pa wè sa w ta fè, se soti a fi sa a pou w ta pase yon ti tan avè l. Pandan w ap danse a, emosyonèlman palan, ou vin gen yon feeling ki devlope pou fi sa a. Feeling nan vin devlope kounye a w mande fi sa a soti. Men jiskaprezan se pa afè lanmou k ap regle. Se just yon emosyon ki pase, ki fè w vin gen yon feeling pou moun nan, epi kounye a ou ka mande fanm sa a pou al pase yon nwit avè l. Sa ka rive w fin kouche fi a, epi lè fini kounye a, nou vin devlope yon amitye, epi fi sa a, nou vin devlope yon amitye atravè kontak nou share antre nou. Kounye a nou kòmanse ap pale youn avèk lòt, epi nou vin devlope, nou kòmanse ap devlope yon vrèman yon amitye ki pwofon. Epi kounye a la, ou vin ap dekouvri moun sa a, sa w te panse de li a se pa sa, se pa yon fi, m te ka di, si m ta di mo kreyòl la, se pa yon bouzen. An di, an pasan, se pa tout lè yon fi kouche ak yon gason, fi a se yon bouzen li ye pou sa. Ou vin dekouvri fi sa se pa yon bouzen, epi kounye a w di, ok, ok, kite m swiv toujou, epi nou vin kòmanse ap soti wè fi sa se yon mè de fami, petèt sa ka rive, fi a te nan yon relasyon, epi lè fini k ap bay pwoblèm, epi li deside soti jou swa, epi lè swa l bwè, oubyen li pase yon pwoblèm, epi sa ka rive li kouche avè w, men se pa paske l se yon move moun. Konn menm dekouvri moun sa, konn vin yon bon fi pou w, konn vin dekouvri se yon bon relasyon kote nou vin marye, gen timoun, epi lavi kontinye antre nou. Sa konn rive dèfwa. Men anpil fwa gen de relasyon ki fèt, m ka di w se emosyon ki pote moun yo ki fè yon seri de relasyon ki pa bagay. Sa k fè m enimere de tip de relasyon. Gen yon relasyon ki se yon relasyon m te ka di ki se yon relasyon maykorev, si m ta vle di l konsa, oubyen m ka di se yon relasyon asansè oubyen elevatè. Paske ou konn kòman maykorev la fonksyone. Maykorev la se lòske ou pran manje ou voye l anndan li, ou mete 2 minit, boum, manje bon ou fini. Pandansetan ou manje ki ka dire, ki pran plis tan pou l kuit, m ba w garanti, manje sa a, se yon manje k ap bon pou sante. Se pa sèlman manje si m ta pran, m ta di lavi menm. Tout bagay ki dire plis, yo pote pi bon fwi. Menm yon kay w ap bati, plis kay la pran plis tan fèt ak pi bon materyèl, lè pou kay sa kraze, l ap difisil pou kraze. Se sa k fè kèlkeswa relasyon tou dèfwa ki pran plis tan pou l bati, li vin bati sou yon bon wòk ki konn fè sa reyisi. Paske lè w pantan sou yon moun, si m ta di, ann di relasyon microwave oubyen relasyon elevatè. Ou vou pou rankontre yon moun. Epi, detan twa mouvman, ou gentan kouche moun sa, epi lè fini kounye a, epi boum, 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 bay. Relasyon sa pou mwen menm, li pi fasil pou l kraze ke moun sa w ta pran, si m ta pran dezyèm aspè nan relasyon ki se relasyon eskalye a, paske ou konnen eskalye, se mach pa mach, mach pa mach, etap pa etap. Relasyon ou pran etap pa etap pou rive kote ou pral rive a, se li ki ka devlope, ki ka vin vrèman rive sou lanmou an. Paske etap la, ok, nou rankontre, nou chè nimewo telefòn, nou kòmanse pale, nou vin zanmi, youn kòmanse konn lòt, apre sa nou vin renmen, nou kòmanse soti, nou vin santi li pwobab pou nou rete pou nou fè yon bon relasyon, nou vin marye, nou gen timoun, nou vin kòmanse devlope. An pasan, kite m tou di tou, se pa tout fwa de moun ki marye, se lanmou ki koz yo marye. Se pa tout fwa de moun fè pitit ap viv nan kay, gen lanmou nan kay la. Paske lanmou an se yon bagay ki ekstrèmeman patikilye, oubyen lanmou an se yon bagay ki trè espesyal, se pa tout moun ki jwi de lanmou. Lanmou an se yon bagay, m ka di, sa k fè yo di w lanmou se yon bagay ki soti nan syèl, lanmou se yon bagay Bondye bay. Se pa san rezon gen plizyè tip de lanmou. Gen plizyè tip de lanmou. Ok, m p ap antre nan tip de lanmou yo, ann di, ki kote w ka vin jwenn vrèman lanmou sa a? Ok, lè w kòmanse devlope vrèman relasyon avèk moun sa, nou kòmanse ap viv nan kay, youn kòmanse ap vin avèk lòt, ou kòmanse ap konn defi fi a, fi a kòmanse ap konn defo w, epi nou kòmanse ap enimere defo e kalite, epi lè w vin wè si w ka rete w rete, men jiskaprezan sa poko janm nan lanmou toujou. Sa se enterè sa rele. Sa k fè m ka di sa enterè? Pa egzanp, ou wè fi a gen tèl defo ou tèl kalite. Ou enimere, ou di, sa pa bon pou mwen papa, sa ap bon pou mwen. Oubyen, fi sa se yon fi k al lekòl, ki aprann metye, ok, fi sa, ok, fi sa ka ede m ekonomikman. Tout sa yo se pati enterè a. Men kot lanmou an kòmanse devlope. Toutotan, se sa k fè m toujou di, menm si w marye nan kay avèk yon fi, nou fè timoun, poko janm gen, ou poko janm santi gen lanmou k ap devlope vre nan kay la, wi. Sèks pa vle di lanmou. E bo, whatever, sa yo pa lanmou. Konprann sa se jès damou men ki pa lanmou. Lanmou an se lòske ou marye avèk yon moun, oubyen w ap viv avèk yon moun, swa manman w oubyen papa w. Èske w konnen gen moun, gen manman ki pa gen lanmou pou pitit yo? Gen papa ki pa gen lanmou pou pitit yo? Gen konsa tou, gen moun ki marye, jan m sot di l talè a, ki pa vrèman gen lanmou pou mari yo. Men kòman w pral wè dekouvri lanmou an tout bon vre? E lanmou an lè l fèt, ou p ap wè, ou p ap di tèt ou se lanmou non. Tout moun ap wè se lanmou, menm lanmou ap wè se lanmou. Ki sa l ye? Pa egzanp, ann di marye avèk yon fi kounye a la. Fi sa a fè yon stroke. Li pa ka travay ankò. Fi sa a pa ka ba w sèks ankò. Fi sa gon seri de bagay li pa fè. Kon se kounya vrèman, vrèman e lanmou an pral devlope. Ou pral wè lanmou an. Lanmou an pral egzekite kounya la. Se lè w gade wè mesye sa a, malgre ou pa ka travay ou fè yon stroke, ou pa menm ka fè twalèt, ou pa kapab, ou se mesye sa k ap fè twalèt ou, se li k ap fè manje pou ou, li pa janm plenyen, li pa ou pa janm santi ou sèl, se lè sa gen vrè lanmou. Se menm jan tou gason an tou. Ou gen dwa gen madanm ou nan kay, ou pral dekouvri ki jan de fi ou genyen, ki lè lanmou an vrèman ap fonksyone, se lè w gade w wè kay la pa ka peye epi yo fout ou deyò nan kay la. Pa gen machin, pa gen kòb nan kay la. Ou pral gade ki jan de fi ou gen. Èske fi sa a pral di se fout parese ou pa fout se sit, fout se lòt bò, men li pa janm sonje lè sa te bon an. Sa vle di, pou mwen menm, lanmou an, gen de aksyon k poze ou santi se de aksyon ki gen rapò avèk lanmou. Gen gason ki malad, gason an te konn ede, ki pa ka ede ankò. Swa gason an gen yon maladi ki grav, li pa ka travay ankò, ou wè fi sa a, malgre gason an pa ka travay, li pa kè travay pou l pran swen mari l, li pa kè pou l trete mari l kòmsi menm si mari a ta twalèt sou li, pou l ap siye dèyè l, benyen l, mete yon daypè nan dèyè l, avèk amou li fè l. Kòmsi ou wè moun nan ap fè l, li fè avèk kè, li fè ak kè kontan. M ka pran yon ilistrasyon de granpapa m sonje ki te malad, ki te lopital. Lè sa, papa m al pran l, li mete l lakay bèlmè m, bèlmè m ki se madanm papa m. Ebyen ou konnen, granpapa m twalèt sou kabann nan. Li sal tout kò l. Bèlmè m, ki se madanm papa m, li pran granpapa m, li mete l chita, li netwaye l, m ap gade ekspresyon vizaj li. Li pa bouche tounen l, li p ap fè lè. Li pran swen l, li pran swen granpapa m, li benyen l, li netwaye l, li mete pafen sou li. Epi lè fini l ap bo granmoun nan, yon granmoun ki gen san konbyen tan ki pa t menm ka kenbe kò l. Se sa k yon vrè lanmou. Se sa k yon vrè lanmou. Lanmou an se pa sèlman sèks. Se sa k fè m sot di talè a la, dèfwa w ap di lanmou mechan. W ap di lanmou mechan. Kisa w egzèse pou lanmou an vini? Kòman w ka dekouvri yon moun renmen w tout bon vre? Pandan w di lanmou mechan an, kòman w ka dekouvri yon moun renmen w tout bon vre? Se pa de jès sa yo. Gen de jès ki pa ka ranplase. Gen yon bagay yon moun fè pou ou, ou wè moun nan fè l avèk kè l, avèk tout li menm ki pa ranplase. Gen yon de bagay yon fi fè pou ou, li fè l pou sosyete wè. Gen yon bagay yon gason fè, li fè l pou tèt pa l, pou l ka wè paske li gen enterè nan ou. Men gen yon jès moun nan fè, wè se yon vrè jès damou. Eskize m. Pou mwen menm se sa ki vrèman yon jès damou, se sa ki vrèman yon lanmou. Se lòske moun sa toujou la pou ou, nan nenpòt sikonstans. Se lòske moun sa, si l avè w, kèlkeswa sa k ta ka rive, l ap kanpe avè w a 100 pou 100. Se pa yon vrè jès damou, lanmou se lòske, an di m gon maladi la, m gon maladi la, m gen kidni m ki pa bon, epi madanm mwen oubyen granpapa oubyen whatever fanmi lan deside ban m yon kidni pou m viv. Se sa ki lanmou. Moun nan malad, ok, se sa ki lanmou. Kòmsi w ap wè moun nan, m byen lwen, swa m pran pàn kawotchou byen lwen, m rele moun nan, li di, ok, monchè kite m vin ede w kounye a. Sa se de jès damou, paske gen de bagay yon moun fè pou ou, m ba w garanti ki plis pase yon milyon dola. Se menm jan ou gen dwa gen madanm ou gen kòb. Gen madanm ou gen kòb, epi lè fini, olye fèt moun nan rive ou ta fè l kado 500 dola oubyen 1 milyon dola, dèfwa w achte yon bouke flè w bay moun nan, sa pral depan de jan w bay moun nan flè la, li vle di anpil. Se pa paske yon moun ba w yon pakèt manje sou yon tab ki vle di l byen sèvi w pou sa. Dèfwa moun nan tèlman ba w yon grenn bannann, jan l prepare bannann nan, li ba w avèk yon grenn bannann, avèk pil manje li te met sou tab la pou ou, sa pral depan de jan l ou vin manje w deja wè. Se jis pou sosyete w anpil manje, men pa gen pa gen lanmou ladan l. M panse se tout bagay sa yo ki ekstrèmeman enpòtan ou ka dekouvri lè yon moun renmen w tout bon vre. Sa k vrè lanmou an, ou p ap fòse pou fè l, w ap santi l nan ou e lè w ap fè l, gen de jès ki montre se lanmou. Se pa tout fwa ou gen yon feeling pou yon moun, vle di se lanmou. Se pa tout fwa aparamman ou wè emosyonèlman palan, ou wè moun nan gen yon prestans, ou pantan sou li, ou gentan gen yon lanmou. Se pa tout fwa ou kouche yon fi se lanmou. Se pa tout fwa tou, se pa tout fwa tou, yon moun fè w kado yon bagay se lanmou tou. Men gen de fason ou wè moun nan kanpe avè w nan nenpòt sikonstans, pou mwen menm se sa yo ki lanmou. Donk m pa vle fè videyo a long. Se te Maestro Luckson. N ap jwenn yon lòt epizòd trè byento sou yon lòt sijè enpòtan. Kontinye share videyo a, pataje l pou nou pale de lanmou. Tchaw, se te Maestro Luckson, m renmen nou anpil.